Eskize. Anpil kò riyèl nou ye. W ap pale anpil kò riyèl, kò riyèl, kò riyèl, kò riyèl, kò riyèl, kò riyèl. Pou m avili w. Pou avili m. Sou Facebook m pral mete l pou timoun mwen yo wè w. Pou sa w vin kriye, ti kriye. Ti kriye w ye. Ale tou panse m t avè w, a kòm ou te ye, ou t avèk mwen. M konnen se bouzen w te ye, sa k fè m te kite w tou. Bon. Ou bezwen m avili w kounye a? M pral pran lèt la m moutre w. M pral pran lèt la m bay tout moun kopi yo la. M pral bay tout moun ki la kopi a. Èske e dèyè yon kòb ou vini? Ou voye di m ou grangou an desanm nan, m voye kòb ou pou manje, ou te grangou. Gade, gade, gade. Gade. Hein? Ou pa grangou? Jodi a ou pa grangou? Jodi a ou pa grangou? Wi, nòmalman, nòmalman, li byen di sa l di a wi. Li byen di sa l di a wi, paske se avadra w ap mache pran, se yon avadra li ye w te pran. Li byen di. On moun tankou m te pran, ou byen di sa w di a. Sa l di a, li byen di l wi. Sou galta ki kote? Ki kote? E kriye yo vin kriye la. E kriye yo vin kriye, pa vre? Bon man bouzen, rat. Tout sa l di a l byen di. Tout sa l di a l byen di. Se kochon ou ap pale. Ya. M ap voye l bay ti fiyèl mwen pou l wè ki sa w vin fè la. Ou pa bezwen okipe l. Tout sa w wè l di a l byen di. Ebyen m pa t konnen se te pon w te vin pran bouzen. Ou pa wè m te kite w? E chak jou w grangou, bon w vin di sa la, chak jou w grangou wi. Chak jou Bondye moutre w grangou wi. Chak jou w grangou wi. Ki chanjman w genyen ou menm?